Nan mesye, gon nèg ki ap mennen yon bèf, mesye. Bèf la pa vle mache, mesye. Li bay bèf la yon sèl kalòt baz. Bèf la detire l pipi l tou mouri. Sa yo bal, sa yo bal. Mesye, sa serye, mesye. Talè, talè, Sa yo bal wi. M pa tande Jovenel ap fè dayè. L ap mouri, l ap mouri. Kaka ap resi. Sa bon, bon, Jovenel. Woy, gon ti bwat nan pye Jovenel la vann pi chè ke li. Talè, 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 talè. Sa bon, jan mwen ye. M gon poul lakay la mesye, m tèlman l bay manje mesye, l tounen yon gwo kòk. Non, sa va bon. Sa bon. Talè, talè, talè. Ou la fè ba Jovenel nan figi l ye, tèlman figi l ye cho. Sa misye gen la, sa ye la men. Baz, se serye men. Mesye mwen nou tout ap ri mesye. Nou pa tande pap gen desanm. Kòman pap gen desanm nan men? Jan opozisyon an ye la mesye, nou ap gen desanm jan opozisyon an ye la. Serye men. Kòman sa? Kijan? Yo, w ap annik sot nan 30 novanm ou tonbe nan janvye. Baw! Mezanmi! Poko janm sezi konsa nan vi. DJ Doms. Listen!